Hola amigos y amigas. Bonjou e bonswa ak tout moun. Nan videyo sa nou pral moutre w yo era. Ou souvan wè men petèt ou pa vre konn sans li. Yo era, li vle di mwen te an espanyòl. Selon le kontèks, li konn vle tou, li konn vle di tou, selon le kontèks, li konn vle di tou e se te. Ok? Donk, kisa l vle di? Nou p ap twò rete, pliske w di w pa konprann tan yo, se yon vèb, se vèb ser, li konjige la o a lenpafè. Ok? Kisa enpafè vle di? Avan nou kontinye, avan n al bò fraz, kisa enpafè vle di? Enpafè, li dekri yon aksyon ki dire, ki pa acheve dans le passé, ki dekri yon abitid nan pase. Gen moun k ap di, o, mèt la, bon, yon bagay pase nan pase, e pou di li pa tèmine, non tèmine, kisa sa vle di? Enben, non tèmine a lenpafè, li vle di, e ke m pa pral di nan moman li kòmanse a, ni nan moman li fini an. Nou pral ba w egzanp. N ap ba w yon sèl fraz pou w konprann li. Pou w konprann enpafè, nou genyen, n ap fè yon ti diferans ant pase senp avèk pase konpoze. Se pa gramè non n ap fè. Men pliske w di w pa konprann sans vèb yo, sans tan yo, enben m ap montre w fasil. Pase senp avèk pase konpoze. Fasil pou fè yon ti diferans. N ap ba w yon sèl fraz. Pa egzanp, si m di, Yo llamé a mi hermana ayer. Yo llamé a mi hermana ayer. Yè, ki vle di, mwen te rele sè m yè. Yè la, li montre ke kilè aksyon an te fèt o pase senp, kilè aksyon an te fèt epi li fini, se yè. Èske w konprann? Men, nou pral ba w yon lòt fraz. Yo he llamado, yo he llamado a mi hermana esta mañana. Ok? Mwen te rele, mwen rele sè m maten an. Maten an. Ok? Esta mañana, li montre ke aksyon an, aksyon an li gen rapò avèk maten an, li gen rapò avèk ojodwi. Èske w konprann? Poutan, nou te gen ayer nan premye fraz lan ki te montre ke aksyon an li te pase yè. Sa vle di yè, aksyon sa li tèmine. Men jodi an, esta mañana, li montre ke aksyon sa li gen rapò avèk jodi an. Sa vle di aksyon sa li poko fin acheve. Se sa ki eksprime pase konpoze. M ap vini avèk tan sa yo pou nou. M poko, m gentan nan tan fiti. Donk, m ap pran tout tan yo pou nou. Si w pa konprann, di sa nan espas kòmantè a. Donk, li gen rapò avèk prezan. Kisa sa vle di? Sa vle di, m te rele sè m nan maten an, men sa ka rive jounen an poko fini, m ka rele l pita. Konsa tou, pita ka pase, m ka rele l demen, m ka rele l apredemen. Èske w konprann? Se sa ki eksprime pase konpoze. Ou konprann wi? Mentnan, pou enpafè. Yo llamaba a mi hermana todos los domingos. Wè li? Mwen, mwen te rele, oubyen mwen te konn rele sè m chak dimanch. Wè la, la li pa montre ke ni fen d'aksyon an, ni kòmansman fen, ni kòmansman d'aksyon an, li plis montre w yon abitid. E sa k fè nou te di w ki dekri yon abitid dans le passé. Li pa montre ni kòmansman aksyon an, ni fen d'aksyon an. Li vin parèt yon dabitid. Èske w konprann? Enben, se sa ki vle di yon aksyon ki non tèmine dans le passé. Se pa paske m ap fè l kounye a, non, ojodi, non. Non. Se yon bagay ke m te konn fè dans le passé, men ki san fen, ki devyen yon abitid. Ou la. Ok, kounye a nou prale avèk era. N ap ba w fraz. Trè fasil. Ok. Pa egzanp, mwen te yon timoun ere. Mwen te yon timoun ere. Yo era un niño feliz. Wè li? Yo era un niño feliz. Se te abitid. Mwen te yon timoun ere dans le passé. Se pa paske mwen toujou ere non kounye a. Èske w konprann? Sa ka rive m pòv. Èske w pa konnen Gen timoun kounye a la. Se pou m fè w konprann wi. Gen timoun pandan ke w Ayiti a ki pa janm soufri grangou, ki toujou ere. Ebyen se nan sans sa wi. Se yon bagay abityèl. Ou konprann? Exactly. Si w pa konprann, kite l nan espas kòmantè a. Ok? Paske nou gen kèk leson pou nou vini avèk tan, n ap retounen avèk yo. W ap konprann. Vwala. An nou kontinye. Si m vle di, se te mwen sèl ki te konn verite. Se te mwen sèl ki te konn verite a. M ap di, yo era el único que sabía la verdad. Yo era el único que sabía la verdad. Ede nou repete a chak fwa. Si m vle di, mwen te nan machin avèk yo. Mwen te nan machin avèk yo. M ap di, enhen, yo era en el coche con ellos. Yo era en el coche con ellos. Vwala, se vre repons lan sa. Pa egzanp, ankò, si m vle di, lè m te timoun, mwen te konn jwe nan plas la. Lè m te timoun, mwen te konn jwe nan plas la. Wi, yon abitid. M ap di, enhen, cuando yo era niño, jugaba en el parque. Parque vle di plas piblik, oke? Li ka yon plas piblik jaden, oubyen li ka yon plas piblik kote moun, oke? Ou konn soti a mennaj, tout sa. Yeah. Cuando yo era niño, jugaba en el parque. Vwala. Cuando yo era niño, jugaba en el parque. N ap kontinye avèk yo. Mwen te yon timoun trè timid lè m te jèn. Mwen te yon timoun trè timid lè m te jèn. M ap di, yo era un niño muy tímido cuando yo era joven. M ap di, yo era un niño muy tímido cuando yo era joven. Vwala, wè la, ou pral aprann fè fraz pou kò w avèk enpafè. Je fèmen. N ap kontinye. Kounye a, n ap pran dezyèm pèsòn tú. Oke? Oke? Pou m di, mwen te konnen se te ou. Mwen te konnen se te ou. M ap di, sabía que eras tú. Sabía que eras tú. Mwen te konnen se te ou. Oke. Kòman pou di? Ou te yon star nan domèn ou an. Ou te yon star nan domèn ou an. Enhen, m ap di, tú eras una estrella. Tú eras una estrella en tu campo. Enhen, w ap di, tú eras una estrella en tu campo. Tú eras una estrella en tu campo. Vwala. Ou se te youn nan yo. Ou se te youn nan yo. W ap di, ou te youn nan yo oubyen ou se te youn nan yo. W ap di, tú eras uno de ellos. Tú eras uno de ellos. Vwala. E si m vle di, ou te inosan. Ou te inosan. Ou te inosan. Wè li, w ap di, tú eras inocente. Tú eras inocente. Vwala. E se vre repons lan sa. Nou prale twazyèm pèsòn di sengilyè. Él. Pou n di, li te trè janti e senpatik. Li te trè janti e senpatik. M ap di, él era muy amable y simpático. Él era muy amable y simpático. Vwala, wè, ede nou repete pwononsyasyon espanyòl yo vrèman enpòtan. W ap di, enhen, ede nou. Él era muy amable y simpático. N ap kontinye. Si m vle di, kounye a, chapo l la te nwa. Chapo l la te nwa. M ap di, enhen, su sombrero era de color negro. Su sombrero era de color negro. Vwala. E si m vle di, enhen, e si m vle di, kay mwen an te trè gran epi te gen yon bèl jaden. Kay mwen an te trè gran epi te gen yon bèl jaden. W ap fè fraz poukò w la. W ap di, enhen, enhen, mi casa era muy grande y tenía un jardín precioso. Ede m repete, mi casa era muy grande y tenía un jardín precioso. Vwala, e se vrè repons lan sa. Vwala, mezanmi, elèv mwen yo fò. Sa se tan a lenpafè. Era. N ap kontinye. N ap pran ellos, twazyèm pèsòn di pliryèl. N ap di, enhen, si m vle di, yo te chèf gwoup lan. Yo te chèf gwoup lan. Apre yo pa t gen chèf ankò, oke? Se yon abitid. M ap di, ellos eran los líderes del grupo. Ede m repete, ellos eran los líderes, líderes del grupo. Sa vle di lidè, oke? Líderes del grupo. Oke, n ap kontinye. Yo te konn travay. Yo te konn travay. Oubyen yo se yon travayè. Yo se yon travayè. M ap di, ellos eran muy trabajadores. Ellos eran muy trabajadores. Vwala. N ap kontinye, nou p ap kanpe. E si m vle di kounye a, yo te òfelen epi yo te bezwen èd. Yo te òfelen epi yo te bezwen èd. N ap di, ellos eran huérfanos y necesitaban ayuda. Ede m repete, ellos eran huérfanos y necesitaban ayuda. Vwala. E se vrè repons lan sa. N ap kontinye. Fò nou pa al vit pou kapab pwononse byen. E si m vle di, kouzin mwen yo ak mwen, nou te trè zanmi. Kouzin mwen yo ak mwen, nou te trè zanmi. Nou pa t ènmi. Oke, dans le passé, nou pa t ènmi. Nou te trè zanmi. M ap di, mis primos y yo Ça s'appelle mathématique, linguistique. Éramos muy amigos. Mis primos y yo éramos muy amigos. Vwala. N ap kontinye. Si m vle di, nan epòk sa a, nou te trè ere. Nou, oke? Premyè pèsòn du pluriel. Nou. Nan epòk sa a, nou te trè ere. N ap di, enhen, ale, éramos muy felices en esa época. Éramos muy felices en esa época. Vwala, wè li? Se vrè repons sa. Época, wè li? Época. N ap kontinye. N ap di, enhen, lè nou te timoun, nou te konn soti ale nan plas sa a. Lè nou te timoun, nou te konn soti ale nan plas sa a. Enhen, n ap di konsa, enhen, cuando éramos niños, salíamos. N ap di, enhen, cuando éramos niños, solíamos ir a este parque. Enhen, n ap di, ede nou repete, cuando éramos niños, solíamos ir a este parque. Ebyen, se vrè repons lan sa. N ap kanpe la wi. Si w te renmen sa k fèt la, oubyen si w pa t konprann, kite sa nan espas kòmantè a. Men si w te renmen sa k fèt la, kite yon like, di panse nan espas kòmantè a. N ale, n ap tounen ankò pou yon lòt pi bèl videyo. Bye bye.